Audio Jungle. Audio Jungle. Vin ba yo sèvis, yo mete yo la. Konbyen nou estime nou ye la? Konbyen moun ki la? Anpil moun, anpil moun. Yo anpil. Gen ki sòti al travay, gen kòmsi ki al achte. Tèlman eta peti, tèlman eta peti, eta peti, paske kan te gen kala, te gen men pwoblèm pou li ta, dife kala brile, men papa pa gen rad. Moun pa te bèbè a pou li te tiye bal la, sa fè dezòd. Nan kan kote yo te rete a kòmsi gen anpil dezòd, chimè bandi epi tou, e polisye ki boule kay yo. Kòmsi kay yo boule, yo pa gen rad, yo pa gen manje, yo pa gen anyen, kòmsi se moun k ap fè yo kado la. Men nou jwenn plizyè moun se polisye, se polisye yo pa t konnen se nou menm ki te nan espas la. Wi, kòmsi se nou ki te nan espas la akoz dezòd k ap fèt anndan an, epi tou ka vin arive komèt, nou menm nou pa kòmsi bay tèt nou pwoblèm. Si se te lòt moun ki te fè l, nou te ka bay tèt nou pwoblèm, men polisye ki fè l akoz de dezòd k ap fèt. Konsa m ye. M son moun malad. Yo met dife nan kay nou, e nan kan lapès nou te ye, endikape nou ye. Jis leta, leta y ap tire, nou te al Sentiv, sekretè deta pran nou, yo mete nou la. Kòm yo di y ap travay pou nou, n ap tann. Depi kilè nou la? Nou depi jedi. Kilè? Kilè nou lage? Jedi. Hein? Dimanch. Nou la depi dimanch. Men nou de sou sa. Nou pa byen, nou pa byen. Twalèt la gen vè. Lè pou n benyen, e deyò pou ta pase pou ta wè, nou pa alèz, nou pa moute chodyè. N a timoun pou timoun yo manje. Nou la, nou pa mouri, n di Bondye mèsi, men nou pa byen. Fò wè antanke de endikape, nou te deja pi meprize, nou p ap travay, nou p ap leve lou. Tout ti afè nou boule, èske w konprann? Si w wè m pa ka pale anpil, m malad m sou mwen. Fè l dòmi, fè H pylori. Tou kòm depi avanyè m ta fè yon ti ji pòmdetè. Yo pot yon ti espageti pou timoun yo, m pa ka manje l, m pa manje l. Yon ti ji papay tou, m pa ka pran. Èske w konprann? Nou pa alèz. Aprè twalèt la, kisa n gen kòm difikilte? Ou konnen depi w pa lakay ou pa benyen, timoun yo avè nou, ou wè kote n ap viv, yon lekòl. Nou pa alèz. Nou kouche la, yo pote ti dlo kamyon yo, yo separe sachè dlo ban nou, avrèdi. Men, nou pa alèz. Jan w wè nou an, nou pa alèz. Ou konnen endikape, nou pa gen a ki kriye, nou pa gen a ki rele. Nou pa abitye mande. E menm lè moun nan te konn al mande, e pa tout moun ki ka mande. Èske w konprann? E pa tout moun ki ka mande. Men, nou konnen gen maladi la tou. E maladi sa, ki jan nou pwoteje tèt nou la, lè Bon, se Bondye k ap veye nou. Èske w wè nou pwoteje tèt nou? Nou pa pwoteje tèt nou. Se Bondye k ap veye nou gade timoun yo, souf nan souf, èske w konprann? Tou kòm yè swa lè m kouche la, de pye m sou yon moun, sou de timoun yo, nou pa alèz. Jan w wè nou la a, nou pa alèz. Nou pa alèz, men n ap tann. Paske kòm se endikape ki nan la. Kan Laplis depi mars 2011 ok se ke wi nou se yon viktim kay brile tout bagay pèdi e se anba bal tout moun ki sove yo ke yo te rann yo de kote lakou legliz sentiv ok se ke wi se yon ensidan nou deplore ke simo yo an pèsòn se yo ki boule kan an sou pretèks ke gen bandi ki konn vin kache anndan an. M estime ke sa Simo yo fè a, yo manke pwofesyonèl paske si nou la pou nou pwoteje e sèvi, nou swadizan nou di gen bandi, n ap vin detekte yo pou nou mare yo. Se pa nou menm andikape pou ki viktim de sa. Deja leta pa itil nou anyen. Poukisa nou oblije viktim ankò? 12 janvye kraze kay nou, li mete nou ajenou. Se gras avèk sipò Lakwa Wouj ki te konstwi 378 chèltè ki te mete nou menm andikape viktim 12 janvye yo la. Se pa t Leta ki te mete nou la. Simon yo konn fè de deklarasyon an deja. Yo konn kanpe yo di nou ke o nou se sitirè, eskiz mwa, yo se sitirè ke y ap gen pou yo boule lakou a. Efektivman, nan madi, yo di l, yo di ke pou andikape yo demaske yo la paske y ap boule la. Madam, mwen menm, mwen se yon fran kretyen, mwen kwè nan Bondye. E Jan 8 vèsè 44 di sa, ou pa gen dwa fè manti. Manman w gen andikap? Kisa l genyen? Li gen ponyèt kase. E ou te la lè dife t ap pran sou kanapis la? Wi. Kijan sa te ye? Yo boule kay la, m pa renmen lè yo boule kay la. Se yo mechan. M pa renmen lè bandi boule kay la, m pa renmen sa jan yo fè a. Yo, tout kote n ap dòmi yo li boule, m pa renmen sa. Gade vè, gen vè ki atè a, m pa byen dòmi, nou pa byen kouche, m pa renmen sa. Ki kote w di gen vè a? Nan twalèt la, lè moun al nan twalèt. Kot manman w? Manman m la. Kisa w ta swete? M ta swete yo byen fè yon bagay pou nou, pou yo ta ba nou kay pou nou kote pou nou dòmi, sa ta byen fèt. Monchè mwen m pa wè sa, nou poko jwenn anyen. Nou poko jwenn anyen sof ke ti bagay yo pote ba nou men pa gen anyen k di ki ta fè kè nou kontan. Menm si n ap viv a yon estrès, nou ta gen espwa nou ta di demen si Dye ve vi nou ka chanje. Men jan n ap gade jan popilasyon an chita la, mezanmi sa se vrèman di. Depi jedi swa aprè ensandi an te fin ravaje lokal nou anba a, kiyès ki rele nou, kiyès ki pale ansanm avèk nou, èske nou te jwenn sekretè deta moun andikape? Bon, se sèl li menm ki fè, k ap fè ti demach oprè de leta, bon, li fè ti sa l te ka fè. Ou wè sa m di w la? Men, lojikman, meyè solisyon se ta deplase nou la. Paske li vrèman di pou nou la. Li vrèman di. Paske lè w ap gade yon moun ki viv. Li vrèman di. Kisa ki prensipal pwoblèm ke nou rankontre? Prensipal pwoblèm nou, nou t ap dòmi pil sou pil. Kote ke nou pa ka jwenn, nou pa ka respire byen. Se vrèman di sa. Paske m panse ke si yo te leve nou kote n te ye a, yo t ap chache yon kote ki ale mye pou nou. Depi ensidan ki te rive sou pis la, moun yo te loje nan Sentiv, legliz Sentiv. Nou menm nou te gentan vini, nou gade nan ki eta yo ye, nou fè entèvansyon oprè de Nasyonzini avèk tout lòt enstans ki enplike nan kesyon de plan de repons imanitè nan ka de sitiyasyon sa yo. Yo te di oke, nou t al wè yon fwaye ki te nan Dèlma 3 pou n te loje moun yo. Men finalman, lè nou gade, sa ka kreye yon tansyon antre popilasyon Dèlma 3, paske yo di ke yo pa janm gen dezòd lakay yo e yo poko prè pou yo akomode yon lòt gwoup ke yo pa konnen. Kounye a, se nan ijans sa a ke sekretè deta avèk lòt moun yo te vin arive jwenn isi a pou loje yo. Men, m ka di nou, sensèman palan, isi a pa adekwa pou loje plis de 247 moun, gen plis de 250 moun ki la. Ant timoun, pèsòn andikape, madanm, paske pa bliye, gen sa se fanmi yo ye. Alò yo tout melanje la. Akomodasyon pa apwopriye pou jisteman ankadre yon popilasyon de plis de 250 pèsòn la aktyèlman. Twalèt yo pa byen fèt, bon pa gen twalèt, pa gen dlo, se yè yo pote dlo, yè aprèmidi. Yo pote dlo. Bon, sur le plan covid 19, bon nou wè se jodi a mwen menm m ap pote mask, se mwen menm k ap pote. Se federasyon an ki fè anpil bagay, pot manje lè maten, bon yon fwa pa jou. M asire m ke moun yo jwenn yon, gen, bon, yon goute. Paske nou menm nou pa gen bidjè pou sa, se nou menm k ap fè a pwòp mwayen pa nou. Jodi a m sot nan Epidòm, m wè si yo ta bay yon koudmen, yo pa reponn. Tu comprends? Alò nou menm n ap fè tout sa n kapab, men nou menm kòm federasyon an, nou regwoupe plis de 102 asosyasyon sou tout 10 depatman an. Depi moun andikape a gen pwoblèm, se devwa nou pou n reponn, pou n mete akote, pou n ap batay avè yo. Ki repons ou jwenn bò kote moun nan leta yo pa rapò a demach w ap fè? Bon, sekretè deta te la avè mwen dènyèman lè n t ap fè reyinyon global avèk moun Nasyonzini yo. Jiskaprezan, li pa kontakte m tou pou l di m kisa n ap fè, kòman n ap fè sa. Se de kote pa mwen ke m kontinye ap fè kowòdinasyon. Mwen rele responsab OCHA a, ki Christian, li menm se li menm k ap kowòdone tout repons imanitè yo. Alò chak enstan m voye di l men sitiyasyon an. Yè m gentan ekri l, mwen di l men nan ki sitiyasyon deplorab ke moun andikape yo twouve yo la. M gentan di yo, yo pa gen dlo, yo pa gen twalèt, yo pa gen kabann, yo pa gen pwoteksyon kont kovid 19, sitou ke nou wè ravaj sa fèt nan peyi a. Paske la premyè choz nan repons imanitè, se sove vi moun nan avan tou. Men si w kite yo ekspoze la youn sou lòt, Finalman, kisa n ap fè la? A, jan w wè yo ye a, à même le sol. Atè a yo dòmi. Donk, men se youn pouse lòt. Yè, yo di m te gen yon chanm la. M te mande pou yo ouvri l. Yo di m yo pa ka ouvri l paske se yon chanm ki rezève. Men si w wè l monte anlè a, gen sou yo ki anlè a, gen lòt etaj anlè a. Se sou yo. Kounye a vin gen lòt pwoblèm, gen yon pwoblèm de kominikasyon ant gwoup sa yo. Paske se de difikilte ke yo menm y ap viv, menm antre yo menm yo gen de difikilte. Ki lòt andwa nou vize pou nou. Non, se pa mwen menm. Mwen menm pa Leta. Pa bliye mwen menm, mwen se yon ONG m ye, se sosyete sivil mwen ye. Mwen menm, wòl mwen se fè presyon pou ke asire yo, yo deloje yo la le pli vit posib, pou bay espas ki pou respekte dinite moun nan. Paske la, sa pa respekte dinite pèsòn moun, pèsòn imèn nan, sa pa gen sa la. Paske si n ap pale de dinite, si n ap pale de dwa de la pèsòn, m pa wè ke okenn karakteristik de espas sa la ki reponn o respè.